Bonswa tout moun, se Motivasyon avèk ou Simpatika. Jodi a se yon jou espesyal pou mwen, se yon videyo ki espesyal pou mwen, paske mwen deside parèt pou mwen pale ansanm avèk nou. Avan tou, mwen vle remèsye chak grenn moun ki abòne. E malgre nou piti, men se piti piti pou nou vin gran. Mwen deside pataje 15 chanjman ke mwen deside fè nan vi mwen pou ane 2026 la. Se pa paske mwen deja pafè, men paske mwen deside grandi e aprann epi vin yon pi bon vèsyon de mwen menm. E an nou kòmanse. Nimewo 1, premye bagay mwen vle fè pou 2026 sa, mwen vle gen yon pi bon relasyon avèk Bondye. Mwen vle gen yon pi bon apwochman avèk Bondye. Koz 2025 lan, mwen santi mwen neglije relasyon mwen ansanm avèk Bondye. Mwen manke priye, mwen manke ale legliz, mwen manke gen yon apwochman ansanm avèk Bondye. Pa okipe nou de zong mwen. Mwen manke gen yon apwochman ansanm avèk Bondye. Donk, pou 2026 sa, mwen deside chanje sa. Mwen deside pi pre ansanm avèk God la. E dezyèm bagay mwen vle chanje nan vi m pou 2026 sa, mwen vle mete limit kote nan relasyon ki pa stab antre moun a moun. Kisa sa vle di? Pa tout moun ki merite aksè ak enèji mwen. Gen de moun ki pa vo lapèn pou l nan antouraj ou. Donk ou dwe mete limit antre moun ki ap antre nan vi ou. Sa trè enpòtan koz enèji pa yon jwèt. Enèji se yon bagay ki enpòtan. E gen de moun ki pa degaje bon enèji. E moun sa yo pa dwe nan antouraj ou. Twazyèm bagay, mwen deside chwazi tèt mwen plis. Ya, m panse sa gen anpil moun ki ap viv menm bagay sa ansanm avèk mwen. Koz nan antouraj mwen gen anpil moun mwen ki viv li. Kisa m vle di pa la? M pa toujou fè tout moun plezi pandan mwen bliye tèt mwen. Dèfwa mwen fè yon bagay pandan li pa bon pou mwen, men pa kont m fè l jis pou m fè yon moun plezi. Mwen deside chanje sa pou ane 2026 la. E twazyèm bagay, m ap sispann tolere sa ki pa respekte mwen. Koz respè pa mande, li egzije. Respè trè trè enpòtan. Si ou yon kote e ke ou pa gen respè, li enpòtan pou swa w mete limit oswa w deplase ou kite kote sa. Koz respè se youn nan pilye ki enpòtan nan vi lòm. Katriyèm bagay, m ap pran sante mantal mwen pi o serye. E m prale nan spò, m anvi pèdi pwa, li enpòtan. Non, mwen fyè paske m wonn. Men pa kont, fè egzèsis enpòtan pou sante ou, li ede ou avèk kò ou, avèk lespri ou e avèk sante ou. Donk, e m ap bay tèt mwen plis repo, e m pral manje sen, ki enpòtan anpil. Lè w manje, manje ki bon pou kò w, sa ede w. E m ap fè silans kote ki merite pou m fè silans. E m ap chèche lapè m. Yeah, m ap chèche lapè mwen, ki se youn nan bagay ki enpòtan pou ou, se lapè w. E senkyèm bagay mwen deside chanje nan vi m pou 2026 la, si Dye ve, mwen pral travay sou disiplin mwen chak jou. Mwen, menm lè motivasyon pa la, men mwen pral travay, mwen deside travay sou disiplin mwen. E sizyèm bagay, m ap sispann konpare lavi m ak lavi lòt moun. Chak moun gen chemen pa yo, chak moun gen destine pa yo, e chak moun gen wout pa yo. Sa m wè entèl fè, li pa oblije pou mwen tou. Kòz Bondye gen plan lavi chak moun nan fason pa l. Entèl rive kounye a, ok, pa gen pwoblèm. Mwen m ap travay plis pou m ka rive e jou pa m nan la m ap rive kanmenm. Setyèm bagay, m ap aprann di non san mwen pa santi m koupab. Non pa fè w mechan pou sa. Lè w di yon moun non, ou pa mechan pou sa, ou pa sankè pou sa. Ou jis di non paske ou pa kapab. E fòk ou aprann di non lè ke pwopozisyon an pa bon pou ou. Sinon, w ap toujou soufri e lè konsa li p ap bon pou ou. Uityèm bagay, m ap envesti plis nan rèv mwen, nan tan, enèji ak kouraj. Rèv ou se pou ou. Rèv ou apatyen a ou menm. Si w pa travay pou rèv ou, kiyès ki pral travay pou li? Donk, ou gen obligasyon pou w goumen e travay pou reyalize rèv ou. Koz se vi w, ou gen devwa pou travay trè di epi pou reyalize rèv ou. Ya pa gen rèv ki twò gran, li jis bezwen tan, enèji epi travay plis, w ap rive kanmenm. E uityèm bagay, m ap, sorry, e pa uityèm, nevyèm bagay, m ap sispann pè sa moun ap di. Ya. Vi m se vi m, opinyon lòt moun pa vrèman enpòtan pou mwen. Men pa kont, m ap toujou pran konsèy. Mwen renmen pran konsèy e fanmi m toujou la pou mwen, pou yo ban m konsèy. Donk, konsèy la enpòtan. Men, pa kont gen kòmantè negatif moun konn fè sou ou, ki pa vrèman enpòtan pou bay sa valè. Donk, fokis sou vi w, sispann tande de choz negatif ke y ap di sou ou. Dizyèm bagay, m ap pran lajan mwen pi oserye. Planifye, ekonomize, reflechi. Yep, gen de lè mwen santi mwen depanse nan yon bagay ki pa vo lapèn, ki pa enpòtan, ki pa t enpòtan pou mwen te depanse. Men pa kont, mwen fè li. E pou 2026 la, mwen deside chanje sa. Mwen deside envesti lajan m nan bagay ki pi enpòtan, k ap ede m, ki ap ban m plis mwayen, olye de choz ki pa itil mwen anyen. Onzyèm bagay, m ap chwazi relasyon ki pote lapè. M pa bezwen moun ki ap pote bri, ki ap pote dram e ki initil nan lavi mwen. Yeah, lapè. Lapè se youn nan bagay ki pi enpòtan pou yon moun ta chache mete nan lavi yo. Yeah, moun ki ap pote lapè, ki ap gen aksè nan lavi m pou 2026 la. Douzyèm bagay, m ap pran tan pou mwen grandi entèlektyèlman. Mwen pral li plis, mwen pral gade de videyo ki ap ede m e k ap ede m aprann yon nouvo bagay chak jou. E mwen poze kesyon tou nan sa ke mwen pa twò klè sou yo. E swiv de moun ki ap enfliyanse m a de choz ki pozitif. E konsa m kapab grandi lespri m e pou m aprann de bagay nouvo chak jou. Li enpòtan lè chak jou, chak jou ou leve, ou gade yon bagay ki ap ede w grandi, ki ap ede w, ki ap motive w chak jou. Olye pou w gade bagay ki pa vrèman enpòtan. Yeah. E trèzyèm bagay la, m ap sispann kouri dèyè moun ki pa vle rete. Yon moun ou vle sòti nan vi m, yeah, pòt la byen laj, babay. Like, sa p ap enpòtan pou mwen. 14 bagay, m ap fè plis bagay ki fè m fyè de tèt mwen. Menm ti viktwa a konte. Menm ti bagay ki pi piti a, l ap enpòtan pou mwen pou 2026 la. Kòz mwen vle fyè chak jou de tèt mwen. Kenzyèm bagay, m ap aprann kwè nan tèt mwen, menm lè mwen pè. M ap aprann cheri tèt mwen. M ap aprann renmen tou sa ki fè pati de One Simpatica. Ya, m ap aprann sa, m ap aprann renmen, cheri, damou tèt mwen. Koz okenn moun p ap damou tèt mwen nan plas mwen. Donk, se youn nan pwen ki trè, trè, trè enpòtan pou mwen pou 2026 la. E mwen pa deside lapè kontwole lavi m ankò. Mwen anvi fè tèl bagay, m ap leve e m ap fè li. Mwen p ap kite lapè pran kontwòl sou lavi m pou 2026 sa. E ou konn yon bagay, dèfwa ou vle fè yon bagay, ou anvi fè yon bagay, men ou pè opinyon moun, ou pè de sa moun pral di de ou menm. E sa pral vin retade ou menm de moun ou te dwe ye pou fiti la. Donk, si w deside fè yon bagay jodi a, pa okipe w de sa moun ap di. Koz nan lavi, chak moun gen yon endikap, chak moun gen yon bagay ke yo pa fyè de yo ki nan kò yo, oubyen ki nan yo kanmenm. Men pa kont, pa kite sa mete limit de sa w anvi fè, pa kite sa tounen yon baryè pou lavi w. Ou vle fè li, ou ta renmen fè li, leve, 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 fè li. Kòmanse jodi a menm. Kòmanse. E m p ap ba w manti, distans pou fen ane sa a, w ap wè ke kote w te ye jodi a, ou pa menm kote a ankò. Yep. E 15 chanjman sa yo, se pa pwomès pafè, se angajman mwen pran ak tèt mwen. So, si ou menm tou ou santi 2026 dwe diferan, kòmanse ak yon sèl chanjman jodi a. Pa tann nan 2 mwa, pa tann nan 6 mwa. Donk, kòmanse jodi a menm. Pa tann nouvo ane a pou vin nouvo moun ou vle ye a. Kòmanse jodi a menm. Mèsi paske w ap mache avè m nan vwayaj sa. Mèsi paske ou ban m tan w pou tande mwen. Se te Motivasyon avèk One Simpatica. N ap rewè nan yon lòt videyo. Bye bye!